nan depatman Lwès, pou m presize, nan vil Pòtoprens. Depi tranblemanntè a te fin pase, gen lise Jean-Jacques Dessalines ki anba tant. Nou mande nan lajan sa a, fòk lise Jean-Jacques Dessalines konstwi e pou nou fè onè anperè Jean-Jacques Dessalines, n ap konstwi yon lise de referans. Sa vle di yon lise tèt chaje, yon gwo konstriksyon. Li menm jan mwen gen kòm enfòmasyon, minis lan di lise sa ap koute anviwon 200 milyon de goud. Sa vle di si nou fè yon ti egzèsis, lè nou retire 200 milyon de goud nan 1 milya 160 milyon 773 mil 176, ap rete 900 milyon 100, 901 milyon, lè n gade konbyen kòb k ap rete, nou di ke n ap ka konstwi 9 lòt lise. Sa vle di 9 lòt lise nòmal. Men nan zòn Pòtoprens lan ankò, gen lise Daniel Fillolé ki anba tant depi tranblemanntè a. Minis lan di ke lòt lise yo kapab koute 100 milyon de goud yo chak. N ap konte, yon lise referans, lise Anperè a, Jean-Jacques Dessalines, ka pral koute 200 milyon goud. Lise Daniel Fillolé ap koute 100 milyon. Nou gen lise Marijàn depi tranblemanntè a kraze tou, ki pral koute, ki nou ap fè yon lise 100 milyon. Lise dè jèn fi ki kraze depi tranblemanntè a, k ap koute 100 milyon. Sa vle di 4 lise nan zòn metwopolitèn nan. Lè nou vire an pwovens yo, daprè etid ki te fèt sou depatman Nòdwès avèk depatman Nò e depatman Nòdès, nan zafè fay ki genyen ki travèse zòn sa yo, gwo save yo nan zafè tranblemanntè te di ke lise Tertullien Guilbaud Port-de-Paix, kote l ye a, li nan yon zòn likefye. Sa vle di, sòl la pa bon. E se pou sa moun Pòdepè k ap tande m, k ap gade m la a, nou pran desizyon tou pou gen yon lise pou 100 milyon de goud pou notab yo, otorite nan depatman Nòdwès la, pli presizeman nan vil Pòdepè, kòmanse chèche yon teren avèk biwo dè min, paske fò n pa bliye, si lise sa n a pral deplase l pou n al mete l yon lòt kote, nou pa ka mete l ankò nan yon zòn ki likefye, fò sòl la bon. Nou deside konstwi lise Tertullien Guilbaud pou nou deplase l kote l ye a, paske si gon gwo tranblemanntè, timoun yo ka an danje. Gon dezyèm lise ankò nan vil Pòdepè, ki se lise François Capois. Sa vle di Capois Lamò, ki se yonn nan gwo ewo endepandans yo. Men lise sa a, li pa fè onè Capois Lamò kote li ye a. Nou deside pou nou konstwi lise sa a tou k ap koute 100 milyon de goud. Pou nou fè yon ti egzèsis, 4 lise nan Pòtoprens yo, yonn ap koute 200 milyon, 3 lòt yo chak ap koute 100 milyon, sa fè 500 milyon, 2 nan Pòdepè, sa fè 700 milyon. E nou di nou gen 1 milya 160 milyon 773 mil 176 goud. Menm etid sa yo te revele nan nivo vil Okap Ayisyen, lise Philippe Guerrier, ki twouve l andedan vil Okap, li sou yon teren ki likefye tou. Sa vle di, si gon tranblemanntè, ap gen gwo pwoblèm si timoun yo la. Nou mande minis edikasyon nasyonal la, atravè premye minis lan tou, pou nou kòmanse panse a jwenn yon lòt teren, mande otorite Okap yo tou, pou ansanm, pou nou wè kote n ap jwenn yon teren, pou nou kapab fè yon lòt konstriksyon. Se pa ke nou pral kraze sa anvan non, pou nou rekonstwi an atandan ke konstriksyon an fini, pou timoun yo kapab soti nan lekòl sa. Lè konstriksyon an fini, pou yo kapab demoli lise sa e pou yo pa fè anyen sou teren sa ankò, paske zòn nan se yon zòn likefye, li pa kapab pran konstriksyon ki gwosè sa yo. Twazyèm edifis ankò ke etid sa te revele ki gen pwoblèm, se nan depatman Nòdès. Nou vle pale de lise Paul Eugène Magloire, ki li menm tou, ki sou yon teren likefye, ki merite pou nou al mete l nan yon lòt espas. Nou pran desizyon tou pou nou konstwi yon lise 100 milyon de goud tou. Sa fè 8 lise. E m sonje moun Opèch, pandan m te nan kanpay, yo te di m lise Opèch la, se pè a ki ba yon ti kote pou yo mete l. M tou pran desizyon pou konstriksyon lise Opèch la fèt pou 100 milyon de goud tou. Sa vle di, si nou konprann, nou gentan nan 900 milyon de goud. E dènye lise a, nou konnen l, o Twou di Nò genyen pwoblèm, mwen konnen se yon sèl grenn lise ki genyen. Nou pran desizyon pou gon lòt lise ki konstwi nan vil Twou di Nò pou timoun ka lekòl. Montan kòb sa a, anvan menm ke yo oblije ba l dòt priyorite, m tou pwofite di tout gwo teknisyen, gwo save ki nan ministè finans k ap gade m la a, premye minis lan ki ansanm avèk nou, pou l pase enstriksyon pou ke kèlkeswa bidjè rektifikatif, m pa konnen kouman sur le plan administratif sa pral pase, men 10 lise sa yo, fò nou asire nou ke lajan sa a, se sa ki fèt avèk li. M vle pale de lise Jean Jacques Dessalines, lycée Daniel Fiolet, lycée des jeunes filles, lycée Marie-Jeanne, lycée François Capois Port-de-Paix, lycée Tertullien Guilbaud Port-de-Paix, lycée Philippe Guerrier Cap-Haïtien, lycée Paul Eugène Magloire Fort-Liberté, lycée Au Perche la, avèk lycée Trou du Nord.